Hello, hello guys. So, maten an mwen leve, mwen te anvi manje yon bon ti pate kòde, jan nou wè a. M ap pòtre farin nan avèk bè, epi nan dlo ke nou pral pou nou fè farin nan, m mete sèl, yon ti magi avèk poud parsley, poud pèsi. E jan n ap gade la, sa se kote mwen pwatre farin nan, byen pwatre. Ok, pou fas la, mwen te gen yon sòs poul ke m te fè manje, m te rete yon ti rès, epi m jis bouyi aran, epi m pran aran, m mete l nan ti sòs poul la, m rache ti zonyon, ti piman dous, epi se la, jan n ap gade la, nou wè ke aran k ap fri nan ti sòs la. Byen gou. Ok, n ap avanse. Sa se ze m te mete bouyi. Epi, sa se tout sa ki ta ale anndan pate. L pa t anpil, se te ti fas aran, hot dog fri, ze fri avèk yon ti cheese, American cheese blan yo. Ok, sa la, m pa fè anpil pate, m jis fè 5 pate, paske m pa gen anpil moun lakay mwen, se mwen menm, ti frè m nan avèk pitit mwen. Ti pitit mwen an renmen pate kòde anpil. Jan nou wè a, m ap prepare pat lan. Sa se kote mwen mete tout bagay ki pral anndan pate an. M pral fème pate an, vwala. Ok, epi nou wè mwen byen ranje pate mwen sou yon sèvyèt pwòp. Epi pate an pral fri. Dakò, vwala. Jan n ap gade an, mwen mete pate mwen nan lwil cho an, l ap fri. E yes. E sa se kote pate a fri, pate a pral pran koulè. Vwala, li pral pran koulè, li pral pran koulè, nou wè sa. Yes, se yon bagay mwen renmen anpil, pate kòde. M sonje Ayiti. Ok, sa se rezilta final, jan nou wè a, pate a byen bèl, bèl ti dekorasyon, m ap montre nou rezilta final. Epi, vwala. Sa se final la. Ok, jan n ap gade nan fen an, m ap montre nou bèl ti foto zwazo, bèl ti foto lanati, bèl ti foto pyebwa nan forè, flè. Waw! M ap gade foto yo, m di, waw, yo twò bèl. Ban m pataje yo avèk nou menm. E sa se foto manje m renmen fè manje, ti bannann mwen, sa se foto flè m te fè nan travay mwen. Waw, flè yo bèl. Foto yo bèl anpil. Jan ke yo t ap mete souri sou kè m pandan ke m t ap prale nan telefòn mwen. M panse konsa y ap mete souri sou kè w tou. Sa, wè, gade yon ti chen. Trè cute, trè cute. So, m te jis vle, anvi manje yon ti pate epi m te di m ap pataje videyo a avè nou. Tchaw, tchaw, babay!